Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. E yon gwo salitasyon pou nou menm ki gen chans gade videyo sa. Non pa m se Judelson Officiel. E jodi a nou vin avèk yon lòt konkou ki se bwè ji. Nou gen la avè nou ki se Bernard Jean ki gentan pran pozisyon l. Nou gen Marco ki gentan la ankò disponib. Ankò nou gen Luckson. E kòman nou ye mesye? Bèl anfòm ou la. E m anfòm, m poze. Bèl anfòm. Ok, m vin nan lit. Ou vin nan lit. Ya. Sa k nan tèt ou se pou w genyen Obed. Ou konnen, depi w vin nan kèlkeswa konkou w ale a, se pozisyon w genyen ak nan devan, anyen ankò. Ebyen ok. Marco di li menm gentan konnen sa e pou genyen. Ebyen, nou pral pati. Nou pap pran anpil tan, nou pral pati. Nou gen 5 minit devan nou la a pou nou bwè ji sa yo k devan nou an la a. Sa ki fini avan, li menm k ap genyen konkou a. Dakò? E nou pral kòmanse. 1, 2, 3, 4. Aksyon! Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Eh, eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Félicitations. Marco, Marco gen strès. Marco gen strès. Eh, Marco sezi, mesye, pa t konnen sa pou fè la menm. Ah, monchè, bravo, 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 bravo. Ah. Luckson dezyèm, Luckson dezyèm. Mesye Marco konnen se menm kou ke dwe kou. Ou konnen se hot dog la. Ben, on va etire le non. Ou konnen se hot dog la. Eh, sa, Ben, a touye. Eh. Hey, gason, kote pastè? Li pa nan savann nan, nou rantre la. Li pa nan savann nan, kote la? An ou vini ansanm avè m. Hey. Eh, m ap fout grenn mwen pou la di mon vieux nèg sal vin vini. On rèv m te fè de yon moun, m t al di moun nan sa, m pa di pastè a sa, poutèt sa ou te wè m te fache konsa. Ou pa t fè rèv la pou pastè a, ou pa t dwe vin di m sa. Poutèt sa mwen m pa renmen al legliz la, paske pastè yo pa bon. Ou ka chatre tou, ou pa konn ou gen moun te ka chatre. E pèmye m chatre an, li la. Ou ka pa konnen granmoun te ka bay retire de ti bout, ou ka pa konnen. Ou frekan ankò ou menm, ou frekan ankò. Ou derespektan anpil wi. Kòman m derespektan? Epi lè w gen koze sans sans yo ap di, pa mete m nan lis. Kòman koze sans sans lan? M pou m pa mete w nan lis. Antouka si w wè m te mete w nan lis mwen, se yon favè m fè w, ou pa wè sa? Ou pa bezwen fè favè ankò. Femèl bout sant ou anpil. Mesye, a nèg k ap bwè ji. Chak manno pran, chak manno pran, m panse dimanch samdi a rive depi nèg te fin bwè yo. Men m te fin jwenn Dye Bèna wi. Bèna fin bwè yo nèt. Wi, m fin jwenn Dye Bèna. Ey, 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 Li manke genyen wi. Eh Bèna ki pale kite ji nan Bèna lobo a. Bèna menm. Bèna menm wi. Se pa nèg k ap kite ji non. Chak kounye a m wè. Enhen, m wè verite a. A di kon nèg bwè sa nan 4 minit. Epi Bèna ou pa ka gwo nèg. Wi, li pa ka gwo nèg non. Mesye, 4 minit 32 segonn ou bwè sa. 1 minit wi. On sèl minit wi, lè se fini. 1 minit. Se pa rive minit. Menm si lè Dye Bèna ap fini wi. Ou fin tousuit wi. Lè Dye Bèna ap fini. Ou fin tousuit wi. Fò ti leve. Wè monchè. Fò glase, lè n ap fè fò glase. M pa ka leve. Ou mete m deyò lakay ou, m prale. Wi, ou mèt ale. Men pa mize pou chanje vou non. Poutèt si w mije, w ap regrèt. M ap regrèt? M tou ale. On moun ap pale pou kò w, mwen panse e fou w fou wi. Koze pa pou ou, koze. Sa k pase w menm? Moun ap pale pou kò w. Mwen Ayiti m konn wè moun sa yo. Moun yo ap mache pou kont yo wè y ap pale. Mwen wè w tonbe nan pale pou kò w. Lè pwoblèm anvayi w e pa sèl Ayiti sèlman non moun fou. Ah men ou fou la menm w la. Wi, men sipriz la. Non, m pa ka ouvè je m non, m kontan paske premye fwa m fè yon sipriz konsa. Ah, m pa anvi ouvè non. di w, nou gen gwo sipriz, wi. Gwo sipriz? Nèg yo ka renmen, wi. Enben ok. Oh! Ki fout kaka sa w fè m la? Ou di m ou kite yon sipriz pou mwen epi yon vye bagay. M te fout di w m swaf. Kanpe la, kanpe la. Mwen m t ap chache. Kanpe la. E deplase la ou menm. Estás loco, voy a llamar a la policía para ti. Kòman? Voy a llamar a la policía. Voy a llamar. Deplase la.